Jenèz chapit 2. Konsa, Bondye te fin fè syèl la, latè a ak tout sa ki ladan yo. Sou sis jou, Bondye te fin fè tout sa l t ap fè a. Setyèm jou a, li sispann travay. Li beni setyèm jou a, li mete l apa pou li, paske se jou sa a li te sispann travay apre li te fin kreye tout sa l t ap kreye a. Se konsa sa te pase lè Bondye t ap kreye syèl la ak latè a. Lè Senyè a, Bondye a, t ap fè latè ansanm ak tout sa ki nan syèl la, pa t gen yon ti pyebwa sou tè a. Ankenn zèb pa t ankò pouse nan jaden, paske Bondye pa t voye lapli tonbe sou tè a. Lèfini, pa t gen moun pou travay latè. Men, yon vapè dlo leve sòti nan tè a, li wouze tout tè a. Lè sa a, Senyè a, Bondye a, pran pousyè tè, li fè yon nonm, li soufle nan twou nen nonm lan pou l ba li lavi, epi nonm lan vin vivan. Senyè a, Bondye a, plante yon jaden yon kote yo rele Edenn bò kote solèy leve a. Se la li mete nonm li te fè a. Senyè a, Bondye a, te fè tout kalite pyebwa leve nan jaden an, bèl pyebwa ki donnen fwi ki bon pou manje. Nan mitan jaden an te gen de gwo pyebwa. Youn se te pyebwa ki bay lavi a, lòt la se te pyebwa ki fè moun konnen sa ki byen ak sa ki mal la. Yon gwo larivyè sòti nan peyi Edenn, li wouze jaden an. Larivyè a te fè kat branch. Premye branch lan te rele Pichon. Premye branch lan te rele Pichon. Se larivyè sa a ki wouze tout peyi Avila a, peyi kote yo jwenn anpil lò a. Se nan peyi sa a yo jwenn pi bon lò ansanm ak pyebwa gonm arabik ak yon pyè wouj ki koute chè yo rele onik. Dezyèm larivyè a rele Giyon. Se li ki wouze tout peyi Kouch la. Twazyèm larivyè a rele Tig. Se li ki pase nan peyi Lasiri, sou bò solèy leve a. Katriyèm larivyè a se Lefrat. Senyè a, Bondye a, pran nonm lan, li mete l nan jaden ansanm. Li mete l nan jaden Edenn lan pou l travay li, pou l pran swen l. Senyè a, Bondye a, bay nonm lan lòd sa a, Ou mèt manje donn tout pyebwa ki nan jaden an, men, piga ou manje donn pyebwa ki fè moun konnen sa ki byen ak sa ki mal la. Paske, jou ou manje l, w ap mouri. Senyè a, Bondye a, di ankò, Sa pa bon pou nonm lan rete poukont li. M ap fè yon lòt moun sanble avè l pou ede l. Se konsa, Senyè a, Bondye a, pran pousyè tè, li fè tout kalite zannimo ki nan savann ak tout kalite zwazo k ap vole nan syèl la. Lè l fini, li mennen yo bay nonm lan pou wè ki non li ta pral ba yo. Se non li te ba yo a ki rete pou yo nèt. Se konsa, nonm lan bay tout bèt yo gade, tout bèt nan bwa ak tout zwazo ki nan syèl la non yo. Pa t gen youn ki te sanble avè l, ki ta ka ede l. Lè sa a, Senyè a, Bondye a, fè dòmi pran nonm lan. Misye dòmi nèt ale. Pandan l ap dòmi an, Bondye louvri bòkòt li, li wete yon zo kòt. Apre sa, li fèmen twou a byen fèmen. Avèk zo kòt li te wete nan nonm lan, li te fè yon fanm, li mennen l ba li. nonm lan wè l, li di, A, fwa sa a, men youn ki menm jan avè m. Zo l se zo mwen, chè l se chè mwen, y a rele l fanm, paske se nan gason li sòti. Se poutèt sa, gason an va kite papa l ak manman l pou l mete tèt li ansanm ak madanm li, pou tou de fè yon sèl. Nonm lan ak madanm li te toutouni, men yo pa t wont rete konsa. Pawòl Bondye vivan.